Bondye beni nou. Bondye beni nou. Li bon lè yon atis gen mizik pou tout okazyon. E mizik kote m rive, epi mizik m ta pral chante a, li vin pa, li pa li m chante ankò paske jan pwogram nan m di kèt, kòm mwen m toujou gen mizik ki pou nenpòt pwogram, m ta chante mizik la. Li apwopriye, fò m chante mizik apwopriye. Bon, li rive nan yon revèy tou, lè m tande tèm revèy la, Epi m gon mizik apwopriye avèk mesaj la m chante pito. Mesye konprann. Ann fè yon ti kanpe, ann fè yon ti kanpe. Fè yon ti kanpe avèk, ou kwè de sous Bondye beni w. Fè yon ti kanpe avèk nou pral chofe. Bon, lè nou se ansyen mizik depi lè, depi, depi, sa yo. Bay, lè ta ti bout pantalon Ayiti, mezanmi. Tande sa. Rete nan tout sa w ap fè. Se sèlman pou di wi. Rele Jezi. Mete nan tout sa w ap fè. Ou kontan konsa la? Rele Jezi. Ann nou. Mete nan tout sa w ap fè. Rele Jezi. Oh, ou konprann sa? Mete nan tout sa w ap fè. Ke preske fèb la pou m pa janm manyen Jezi kraze tout nan. Si jodi a m kanpe m chante m louwe, se gras a Bondye m nan. Wi, wi, wi. Ke preske fèb la pou m pa janm manyen Jezi kraze tout nan. Si jodi a m kanpe m chante m louwe, se gras a Bondye m nan. Je preske fèb la pou m pa janm manyen Jezi kraze tout plan. Si jodi a m kanpe m chante m louwe, se gras a Bondye m nan. Je preske fèb la pou m pa janm manyen Jezi kraze tout plan. David te danse. Se gras a Bondye m nan. Louwe Bondye, se sèlman pou di wi. Louwe, louwe Bondye. Fè m tande w. Louwe, louwe Bondye. Louwe, louwe Bondye. Louwe, louwe Bondye. Louwe Bondye. Louwe, louwe Bondye. Louwe, louwe Bondye. Ala m kontan, Jezi renmen mwen. Ala m kontan, Jezi renmen mwen. Ala m kontan, Jezi renmen mwen. Alelouya, Jezi renmen mwen. Sa pa fè m anyen la. Si Satan rayi mwen. Sa pa fè m anyen la. Si Satan rayi mwen. Sa pa fè m anyen la. Si Satan rayi mwen. Alelouya, Jezi renmen mwen. Ala m kontan, Jezi renmen mwen. Ala m kontan, Jezi renmen mwen. Ala m kontan, Jezi renmen mwen. Alelouya, Jezi renmen mwen. Sa pa fè m anyen la. Si Satan rayi mwen. Sa pa fè m anyen la. Si Satan rayi mwen. Oh yes. Sa pa fè m anyen la. Si Satan rayi mwen. Alelouya, Jezi renmen mwen. Jezi renmen m. Jezi renmen mwen, Jezi mwen di. Jezi renmen mwen, Jezi mwen di. Jezi renmen mwen. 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 Bondye beni nou. Bondye beni nou. Ann di alelouya. Ann nou di bagay tou kout. Ann nou di bagay tou kout. Pandan 16 janvye, m te frape bon atak a tout yon sou. Bondye beni nou. Lè mwen, se avèk Bondye, se pou koze. Epi, le 2 jen, m vin refrape ankò. Pandan m rive lopital, m ap fè kout, pandan m rive lopital, epi yo mennen m nan sal operasyon. Misye yo di, moun lakay mwen te pral nan sal operasyon tou. Epi, moun yo di konsa, non, nou p ap ka rantre paske, kounye a, yo pa kite moun lakay mwen antre. Yo di, w ap fè m 3 zè tan avè m nan sal operasyon. Lè yo rive nan sal la, lè yo sot avè mwen, m pa konn moun. Yo di, m pa t konn anyen, yo sot avè m ak bouch mwen plen san. Epi kounye a, 4 è tan m pa ka revini. M pa ka revini. Kounye a la, pandan m vin ap revini, Bondye pral ouvri mirak, wi. Pou fè konn se li Bondye. Pandan m pral revini, epi, m tande yon pakèt moun ap kriye bagay. Mwen menm, 13 doktè sou mwen. Doktè di konsa, o, apa tansyon desann nèt, o, apa sik la desann nèt, o, men kè a desann nèt, wi. Epi m voye antre dispoze ankò. Bondye beni w, wi. M voye antre dispoze ankò. Men pandan m pral revini, konn ki mizik ki vin nan kè mwen? Non, chante avè m. Non, jamais tout seul. Non, jamais tout seul. Jésus, mon sauveur, me garde, jamais ne me laisse. di nou pa janm pi tousèl. Nan kèlkeswa sa y ap fè l konfyans. Alelouya. Nan kèlkeswa sa y ap fè l konfyans. Nan kèlkeswa pèsekisyon, pa janm pè. Bondye gon kout gidon pou ou kanmenm. L ap fè w rive fè pou n kanpe pou temwaye grandè l, pou ba l glwa, onè ke menm sèl merite. E aswè a m ta swete pou chak moun pran youn nan CD sa. Amen. Frape men w, frape men w pou la glwa de Dye. Frape men w, frape men w pou atis de Sous. E n ap mande w jan l di an, se ou pou sipòte atis kominotè. Pa vre, byeneme? Sipòte l, pran CD. Atis lan pa vini dimanch, si Dye vle, wè pa wè dezyèm mòso an, paske kloti an pa ka fèt san dezyèm mòso sa. Lapè Bondye avè w. Pastè Frito siyen dèyè li, pa vre? Yes. Amen. Amen. So sa vle di kloti an pa kapab fèt san dezyèm mòso sa. Amen, legliz. Èske w dakò ak sa? Fò n achte CD wi. Bondye beni w, Bondye gade w. Mentenan nou fè plas avèk Reveran Pastè Frito Lemène ki se zanmi vizyonis e ki se konseye jeneral de lasosyasyon Haitian Pastors International Association. Se li menm ki konseye jeneral asosyasyon an. E n ap mande w frape men w pou li ankò, frape men w pou la glwa de Dye, pou la glwa de Dye. Gras Bondye avèk nou. An nou di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Alelouya. Alelouya. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mon âme bénit l'Éternel et tout ce qui est en moi bénit son saint nom. M salye chacun de nous dans le nom précieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, à qui soit la gloire au siècle des siècles. Mwen salye tous les pasteurs, les ministres e k ap travay lan chan. E m vle di w ke reste kole avèk le Seigneur e le Seigneur pa janm lage w nan wout. Donk nou kontan pou le grand privilège que le Seigneur akòde mwen menm pou mwen kapab vini lan revèy la, lan aktivite a. E isi a se kay nou, se kay nou. Amen. Vizyonis se lagras, se yon sèl la ke nou ye. Amen. Amen. E lè n ap travay, donk legliz isi desann nan Miami. An granmoun, yo vini patisipe avèk nou, sipòte nou, ede nou dan lapriyè. Donk, nou se yon plezi pou nou kapab vini e sipòte le travail du Seigneur. Nou kontan wè tout moun, nou salye madanm Doktè Rivel. Yes. Se moun pa nou. Amen, amen. Se moun pa nou, se pitit legliz la, manman legliz la, lagras. Donk, nou mare ansanm pou nou travay ansanm. Donk, nou gen madanm mwen avèk mwen, n ap mande l kanpe pou laglwa de Dye, ba li men. Nou gen madanm Jack la, se Jack Francis, madanm Jack Francis. Amen. Ki akonpaye nou aswè a, nou kontan. Nou gen Jack Francis Almonor e ki avèk nou aswè a, se yon plezi. Donk, se li ki chofè mwen. Ou konnen wout long. Donk, bon, si w wè n poko vini bonè, nou t ap tann li, l t al travay. Tou fatige, kòm bon sòlda. Donk, li di fò l mennen nou vini bò isi a. Amen. Donk, an nou rete kole ansanm. E dayè, l pa ta ka pa vini. Madan Rivel tèks li, li di, a mwen resevwa tèks madan Rivel. Amen. Ebyen, mezanmi, tout zanmi nou yo, nou kontan. E revèy nou te fini deja depi le 3 novanm. E tous les pasteurs, les amis. Oh, la sœur Milande. La sœur Milande. Sorry, sorry, Milande. Sorry, sorry, sorry. Ah, pa gen pwoblèm. Donk, la sœur Milande avèk nou, you know, fatige ou pa, men yo akonpaye pastè. Amen. E nou kontan. Men nou ta swete dimanch, si Dye vle, pou y avèk nou ankò. Sa w di, doktè? Oh, yeah, y ap la, y ap la. Amen, amen. Y ap la. Envitasyon, envite. Depi dyak la la, tout ap la. Depi dyak la la, y ap la. Yes, ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, e bòn semèn dans le Seigneur. Amen. Mèsi, pas. Frape men w, frape men w ankò pou la glwa de Dye. E pa bliye ou menm ki branche avèk Vizyonis atravè lemond antye, ou kapab rele legliz Vizyonis nan 754 301 35 10. Pastè Rivel Dumaine, live entènasyonal, Ayiti, Lafrans, Kanada, New York, toupatou kote w ye, ou bezwen yon mirak, ou bezwen yon gerizon, ou bezwen prezans Bondye, se rele Pastè Rivel, nou tou prèt pou pran avyon an pou n al wè w, pou n al priye e pote mirak lan ba ou. Lapè Bondye avè w, kèlkeswa kote w ye an, 754 301 35 10. 754 301 35. Pa bliye, revèy la ap kontinye. Nou kòmanse depi yè swa, 24 novanm. N ap fini ki dat? Premye desanm 2019. Tout moun envite, kèlkeswa kote w ye a, w apral rele legliz vizyonis pou la glwa de Dye. E pa bliye isi tou, byeneme, nou gen lòt bagay nou fè. Nou ofri kou computer pa bò isi, nou ofri kou imigrasyon pa bò isi, nou ofri kou income tax pa bò isi. Si w bezwen enfòmasyon sa yo, rele nan 754 301 35 10. Si w ta bezwen pran de kou pou w kapab ouvri konesans ou, e nou kapab di w sa, n ap ede w, w ap travay paske la teknoloji avanse, vous devriez vous avancer aussi. Lapè Bondye avè w. Si w sipòte legliz vizyonis, sipòte pastè Rivel, se sipòte pèp lan, sipòte nasyon an, e sipòte kominote an. Nou mande tou kèlkeswa pastè, depi se nan legliz vizyonis ou antre, kèlkeswa pwofesyon w genyen an, feel free pou w pataje sa ansanm avèk nou. Lapè Bondye avè w, paske m pa ka konprann. W al nan, ou wè biznis lemonn al mache, yo fè konferans, yo mache ak kat yo, yo fè advertising, yo fè workshop. Bon, pastè gen legliz yo, si w pa ton kote, moun nan di w pa ka bay anons. Lapè Bondye avè w. Èske w byen eme? Bon, si moun nan fè yon bagay, se nan legliz la pou l di sa l fè. Lapè Bondye avè w. M pa konn pou lòt kote, men depi w vin nan vizyonis, kèlkeswa sa w fè an, mete w alèz. Legliz vizyonis, nou di se yon avangou di syèl li ye. Depi w vin nan vizyonis, menm lè w poko al nan syèl, men w gentan goute avangou di syèl. Lapè Bondye avè w. Nou gen lanmou Kris lan. Nou renmen moun, nou apresye moun, nou respekte moun. Se sèl kote w parèt, ou pap jwenn moun derespekte w. Lapè Bondye avè w. E m pa dakò pou yon pastè, pou yon moun vin la lan pou derespekte pèsòn. Lapè Bondye avè w. Se konviksyon pa nou. So nou kontan, ou menm ki branche avèk nou, kèlkeswa kote w ye, rele legliz vizyonis, e konsa n ap rantre an kontak avè w. Bondye beni w. Amèn.